m te gen respè pou moun, ou pa t ap janm kanpe m sou wout mwen ankò. Zanmi m nan pa fè m fè konvèsasyon ansanm avèk ou. Ou konprann sa? Epitou, antouka, twòp pale anpil. M pral montre w jan yo tronpe fanm. Dakò? M pral montre w sa m vle di an. Gade yon kaka, gade yon gason, li kanpe tou rèd. Oh oh. Hey! Mond lan vire alanvè vre manman. Oh! Kounya e fanm ki fè djòb sa yo kounya? Fanm ki fè djòb sa yo kounya? E alò? Ou pa ka fè m fè l pou ou? Ok. Mèsi. Apati de jodi a pa fè l pou mwen ankò. Gade ale l. Ou gen kè w ale konsa vre? Wi, m ale konsa menm wi. Franchman, ou pa galan menm. Hehe, gason de nos jours, yo pa konn lè fanm renmen yo. Epi si l wè sa, fò m genyen l kanmenm. M pito fè tout sa depan de mwen menm. Oh Bertie, sa w ap pale pou kont ou konsa a? Bon poko menm. Sou bon gou ye pou mwen. Oh, sa gen la? Sa w fè deyò la? Pou mwen te kle fè sa? Pase wè pou mwen. Si se pou mwen te kite vle sa. Poko, depi kilè m te konn ba w flè? Sa fè konsa menm? Ak ki dlo w te benyen w? Dlo te benyen an. Oh. Poko, sou bon gou ye pou mwen. Kite m pale. Si yo te benyen w avèk dlo yo te benyen m nan, ou pa ta janm ye a non. Gade. Kijan w ap soti jis kote w soti a devan lakay mwen w chwazi vin mande dega? Ou panse s ou dwòl? Ou manke w dega? Kot sa m di w la a m gentan manke w dega la a? Kòman si yo te benyen w avèk dlo m te benyen dlo yo benyen m nan, m pa t ap konsa. Swadizan kòman w di bagay ou a? Ou konnen kote w ye a se nan teritwa m te ye wi. Si madanm mwen vin kwaze w la, l pa bon pou ou non, ou konn sa? Ou konnen l pa bon pou ou? Kòman l pa bon pou mwen? E w ap pran anpil kout. Mwen wòt fanm Latibonit pran bwa nan men fanm, m pa ou menm. Se ou menm l ap mache kraze tout bò tèt ou, ou pa fini. Mwen pa vin di mwen wòs ou wè fanm ou an ka bat mwen. Sa pa regade w. Oh, ban m flè a non, se a mwen ou te kite l. Se ou k ap sere flè a konsa. Bon mwen. Sou moun. Avan m ta pote flè pou ou. Kòman konsa w ye? Ou brit. Ban m di w yon bagay. Sa w ka panse menm konsa a? Pa gen chan non, antre. Antre m tande. Oh, ou vin devan lakay mwen ou vin bat mwen ankò? Wap goumen avè m Berdy. Monchè, kite m antre lakay mwen. Ale. Wap pale ansanm avè m pou w deplase. Kilè w panse se sa w te fè m avan yè? Berdy. Lage m, m di w lage m, m ap bouskile w wi. Ok? M di w lage m. Ou fè ankò. Berdy, sa w gen la? Ou dwòl menm. Sa w vle? Sa w vle? Kisa w vle? W ap pile m? Te ka menm ba w kalòt menm, w ap di l pa m pile m. M t ap byen renmen l. Machè, rete trankil. M t ap byen renmen pou manman kalòt. Rete trankil. Pa fè m sa. Sa se m di w, rete trankil ankò, ok? Stupid! Sa gen nèg la. Ebyen pou sa l fè m yo wi. Li fè m vin pi damou. Gade jan nèg la tou mesye. M poko janm sezi konsa. Ah m ap pran l kanmenm. Wouch m renmen sa, sa kwè aswè a m ap byen dòmi. Oh mon Dieu. Kòm mwen m paka gen nèg la vre. Fò m pran lòt baz. Berdy? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Byen, gras a Dye. Sa w gen figi w pal konsa a, mwen pa konprann. Ou toujou gen yon stil w ap fè pa manyen w, pa manyen w, pa manyen w. Epi ban m di w, ou wè jodi a, dènye jou mwen ansanm avè w. Dènye jou kisa? Ou konnen trè byen. Ok, kisa? Ou konnen trè byen, Bertie. Bertie, konbyen fwa m a di w ke m renmen w? E di m non, kè a tout gason gen, ou pa genyen l? Di m, èske se ou pa renmen m? Di m. Ou vle m abize w? Abize m? Ou yon fanm tankou m ka abize m? Bon m di w, ou ka toujou pa renmen m, men eseye avè m! Oh, apa w fè bak? Sa w gen la? M wè w pè m. Bertie, poukisa w pè m nan? Èske se ou pa renmen m? Sa m fè? Di m sa pou m fè. Bertie, m renmen w, se mwen ki vle w. Bertie, tanpri di m wi, di m wi, tanpri. Ou gason w? I don't know. Ou pa vle fè l, mwen m fè l pou ou, mwen m renmen w. Jis sa ke m resanti a m di w li. Epi san ipokrizi. Bertie, ke m vle w. pwoblèm m gen nan mouda m la, si w te renmen m se pa afè bagay lanmou sa, e pa bagay sa ou t ap vin pale m. Afè bagay ou vle m, ou dis, ou dat, ou sesi, ou sela. Cheri, m ka fè w bliye tout pwoblèm yo pou yon segond. Ou ka fè sa? Silvouplè, pale pa manyen m. Ok, anfen, di m sa pou m fè, Bèdi. Kriye nan tout lari a di ke m renmen w? Bèdi, je t'aime, je t'aime, Bèdi! Sa w vle pou m di? Gad yon kaka. Bèdi, tanpri. Wozòl. Waw, se pa fòl. M fòl. Men, sof ke m fòl pou yon nèg ke m renmen. Bèdi, voye kè m pou mwen. Bèdi, tanpri, sa m fè? Met ajenou nan pye w? Di m sa pou m fè, Bèdi. Ou pa santi w wont? Wont pou sa? Yon moun pa vle w, chak kote w pase, chak kote l pase w ap pèsiste l. Pou m wont pou moun ke m renmen? Bon, menm si w ta touye m, Bèdi.